Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gad videyo a, but mwen pote pou nou kòman nou ka kache abòne sou YouTube. Pou nou kache abòne sou YouTube, nou pral sou aplikasyon sa ke nou rele Play Store oubyen App Store la. N ap klike l. Nou pral sou ba de rechèch la, n ap make YouTube Studio. N ap make YouTube Studio. N ap peze aplikasyon an. Epi tou, nou download li. Kòm m te gentan genyen l, n ap tounen aprè. Nou pral sou Chrome kounya. Epi tou, n ap make youtube.com. Moun ki gentan abòne a chanèl YouTube mwen an, sa fè m plezi. E moun ki poko fè sa, men kijan pou nou fè l. Nou pral sou YouTube, n ap klike Kedel, n ap peze bouton k make subscribe oubyen abòne a, e n ap aktive notifikasyon. Sa fè m plezi lè nou fè l. N ap tounen sou nan sijè prensipal la. N ap peze 3 ti pwen yo, epi tou n ap desann. N ap peze voir la version pour ordinateur. Aprè, n ap gad anwo adwat. N ap gad chanèl la, n ap zoume, n ap peze l, e n ap peze YouTube Studio. Pasyante. Aprè, pasyante. Aprè, n ap gade agoch pa anba. N ap peze paramèt. Lè nou fin peze paramèt, l ap ba nou sa. L ap ba nou plizyè opsyon sa. N ap peze chèn. Lè nou fin klike chèn, apre sa n ap peze paramèt avanse. Nan paramèt avanse a, n ap desann, n ap desann, n ap wè yon kote ki make nonb abòne. Pou nou fè sa, kòm mwen menm, mwen kache abòne m, nou wè l pa koche. Men ou menm ki poko kache abòne w ap wè l koche. W ap dekoche l plis w ap peze anrejistre.